Kote travay konstriksyon ak amenajman twonson wout Titanyen Sodo an ap vanse. Pou kounye an, trafik lan pi fasil, kote se sèlman 35 minit pasaje yo fè pou soti Titanyen rive Sodo. Se Sant Nasyonal Ekipman ki tanmen travay sa a depi anviwon 2 mwa. Ann swiv yon repòtaj ak inite pwodiksyon Palè Nasyonal. Konstriksyon wout Titanyen-Sodo. Sa pa gen lontan depi konpayi CNE te koumanse trase pou konstwi wout soti vilaj Titanyen rive vil Bonè Sodo. 24,5 kilomèt wout sou yon platfòm 15 mèt de laj pou konekte 2 depatman, Lwès ak Sant, an pasan pa plizyè seksyon kominal trè fètil tankou Micho, Zoranje, Vale Wo Plato, Laboul, Monovil e ki alimante mache Titanyen an an pwodiksyon agrikòl. Konpayi a deja boukle prèske tout travay konstriksyon an, ranbleman, dekaptaj, rediksyon pant 24 mèt yo a 10 pousan an respektan tout nòm woutye legal yo. Popilasyon ki t ap sibi movèz eta zòn nan ki te gen sèlman pasaj pou bèt ak pyeton esplike devlopman wout sa koumanse pote lakay yo. Li reprezante yon bèl bagay pou nou, paske nou pa t gen anpil malere k pa gen bèt, alèkile bon wout la la ou jwenn bèt ou, ke gen moun malad, e se konbit ou ap pwonmennen chache abitan pou pote l nan tèt. E koulye a la, depi w gen yon moun ki malad la, e ka doktè pou kouri avè l, men omwen bite la, ou annik jwenn machin, moto la, w ale byen pwòp, yon ti mann de tan w vini, nou byen kontan wout la. Paske te yon gwo pwoblèm li te pou moun yo lè y ap fè trafik yo sòti lwen. Yo t ap redi pote chay la sou tèt yo, m te santi sa te fè mal pou yo. Kounye a yo vin jwenn machin, moto k ap ede yo. M santi se yon gwo bagay li vin jwenn mwen kounye a. M ka bezwen ti tan la, m ke pran moto rapid m tonbe Titanyen, m tonbe lakay mwen ankò touswit. Mwen menm m pa t panse wout la t ap fèt. Paske nou pa t prevwa. Men kounye a la, Bondye fè pou nou, kounye a li fèt. Li vin pi alèz. Kounye a la, tout moun e priye y ap priye Bondye pou jès la k fèt la. Wi, ay sa sa se yon bèl kèlkechoz ki fèt la. Paske la mwen, moun nan zòn nan pa t panse bagay sa t ap fèt. Mwen menm m pa moun zòn nan, bon lè m ap vin la, m santi sa te nève m. M ap mache twòp. Men kounye a la, kounye a la li pi mou, kounye a si m mache pou m ale, se mwen k vle mache, paske la m nan dwa tann machin. Paske kounye a gen verite, pa gen manti. Konstriksyon wout Titanyen Sodo a gen 2 gran objektif. Premyèman, dezanklave 12 seksyon kominal, pèmèt manje soti nan mòn desann lavil, konekte 2 depatman, Sant ak Lwès. Pa egzanp, pou soti Pòtoprens ale Sodo an pasan pa Mòn Kabrit ak Mirebalais, oblije kouri 62 kilomèt wout. Kounye a, ak nouvèl wout la, se sèlman 35 kilomèt w ap kouri si w soti Pòtoprens pou w rive Sodo. Rezilta, ekonomi. Ekonomi 1 tyè kaburan ak kilomèt. Brèf. Wout sa konpayi CNE konstwi nan sèlman anviwon 2 mwa rete 4 gwo ouvraj pou l fini e yo deja an etid. Se drenaj, pon, kanal, masonri. Travo piblik k ap gen pou egzekite yo. E dènye etap la se asfaltaj. Koulè la nou.